kapab. Gen plizyè. Ban nou, men ban nou 3, ban nou 3. Gen plizyè. Ban nou 3. Bon, m pa ka ba w 3, m ka ba w 2. Ban nou 2, ban nou 2. M pa vle. Pa egzanp, tankou, lè w byen gade, tankou Dezirab, kote sou mwen? Dezirab? Wi, e bon bagay pou di moun non. Pa egzanp ankò, w ap jwenn, bon, Michali te kòmanse ap kopye sou mwen, aprè lè li wè pa ka siye ka jwenn sa, epi li vin rantre nan reklam li, bagay, eksetera. Li te di sa menm, ou konprann? Michali te di sa nan Radyo Karayib. Men tou, Bicha tou, se yon nèg, fò m tou di, se moun prèske menm zòn nou ye. Ou konprann? Misye li soti pi lwen pase m, mwen m soti pi prè vil la. Ou konprann? Se pa yon bagay pou di moun tou. Mwen se mwen ki te fè misye antre Pòtoprens. E w ap pale de Bicha? E w k fè misye rantre Pòtoprens? Mwen k fè rantre Pòtoprens. Men èske w te remake talan nan Bicha? Wi, li te toujou gen ti talan ni, men li limite. Ou konprann sa m ap di w la? Pa egzanp, Bicha, kòman misye fè rantre Pòtoprens? Kòman li fè rete Pòtoprens? Kòman misye fè rantre Pòtoprens? Kòman li fè rete? Paske m te fè l antre, li tou rete. Se yon matant mwen ki t ap fè yon premyè kominyon. Se pa yon bagay pou di moun non. Non. Men y ap konnen kanmenm paske ou konnen ou nan pi gwo cho moman an. Bon, menm si nou nan gwo cho, men m di w fè sekrè avèk sa. Wi, n ap sere sa. Ok. Misye, m fè l antre Pòtoprens, se matant mwen ki t ap fè yon premyè kominyon. Ok. Epi matant mwen te bezwen yon moun pou tiye yon kabrit pou premyè kominyon an. Ok. Epi m prezante Bicha. Pou, matant ou te bezwen moun pou tiye yon kabrit. Pou tiye yon kabrit pou premyè kominyon. Epi kounye a la m prezante Bicha, m di misye kapab. Men èske misye te konn tiye kabrit deja? Wi, li te konn tiye kabrit. Misye pa t komedyen. Bicha pa t komedyen. Non, se kabrit misye konn tiye avan. Ou konprann? Apre sa, lè misye vini, Sèman m di w se yon bagay pou di moun. Ah, pou di ap rive. Kounye a la, misye menm yo bay tiye kabrit la. Men sa k Meli Melo Show a. Men sa k rele Meli Melo Show. Misye sitèlman tiye kabrit la byen. Epi matant mwen tou kenbe li di w met tou rete Pòtoprens pitit. Pou lè a paske yon nèg gon bon bagay nan. Ah, misye te, m di w, misye tiye kabrit la byen men tout moun wè kòman misye tiye kabrit. Tout moun vini, mwen di, waw, gade yon nèg konn tiye kabrit. Bicha. Bicha tiye kabrit li byen. Li tou rete Pòtoprens lè sa, epi jiska prezan, kounye a li degaje li. Bon, e, medam e mesye, anbyans lan kòmanse, e anpil moun se moman sa yo t ap tann, anpil moun se anbyans sa y ap chèche. E lè fini tou, fò m di moun yo, lè yo konn tande Bicha ap di Jesifra vòlè lam, se pa vrè. Ok, ban nou ti eksplikasyon sou sa. Non, li konn ap di m vòlè lam, lam, se, ou konn a se misye ki te anwo pye lam. Ok. Epi lè sa m ap pase lwen, li wè m ap pase, epi li rele m vin atrap lam pou li. Ok. Epi met lam lan parèt, epi m kouri. Wi, depi lè sa ou gen non. Epi, depi pandan m kouri, li menm, ou konnen l anlè. Ok, ok. Li pa ka lage tèt li anba, yo pran l. Ok. Ou konprann? Ok. Se pa yon bagay pou nou di moun, se ke se yon bagay sekrè, ou konprann? Bon, definitivman, e, Tonton Dezirab, e, sipèsta sa, ki se Jesifra, misye di klèman ke ou imite l. Nan tanperaman. Non, e pa mwen ki di l, se piblik la menm. Bon, piblik ayisyen deklare. Gade, gade, gade. Nan pran moun ki pran bagay sou Jesifra yo pa wè. Y ap wè sa. Y ap wè sa. Tankou mwen menm, mwen menm son, son on gwo bousòl m ye nan zafè komedi. Ou konprann sa m di w la? Wi, ou son ikon. Ok, ok, son ikon mwen ye. Di yon bagay, Pale avè m. Pafwa ou konn wè, m konn fè de bagay. Bon, tankou nan reklam Bicha, gon seri de it li fè avèk reklam ki di konsa, o ke. Tout o ke a, se mwen k kreye l. Ou te konn di sa avan. Men pa gen pwoblèm, wi, nòmalman m te konn di sa avan. Misye se nan ou l vòlè sa. Egzakteman. Ou konprann? Sa vle di, misye. Tout komedi sa yo kreye apati de imaj Jesifra. Tankou ankò, gen nèg ki konn ap chante. Gen nèg k ap di nou oblije. Tout sa se mwen k kreye l. Wi, men menm tout w ap pale de chantè yo, lòt atis yo. Gen lè chantè konn fè sa. Men m pa gen pwoblèm avèk sa, m santi m satisfè. Wi. Lè w fè yon bagay, ou kreye yon bagay. Men èske w pa santi w vekse paske w pa jwenn kredi? Paske e kreye l. Bon, ou konn Ayisyen pa fasil ba w kredi. Ou konprann sa m ap di w la? Li pa fasil ba w kredi. Men èske ban nou egzanp yon moun ki konn di oblije a? Si sa vin nou a lide nou. Non men tankou Gracia Delva konn ap di yo oblije nan chante li, tout sa lè sa m te fè yon reklam pou Kèzini, bagay koperativ, tout anpil lòt atis konn ap di nou oblije, tankou ankò m gon stil, m gon stil ke m te vin avè l depi an 98 nan Jesifra Kandida. Pa egzanp tankou tankou zanmi m, zanmi m nou te jwe foutbòl ansanm Mateli konn ap fè l tou, konn ap di eeyy, eeyy, tout sa se bay, se mwen kreye tout bagay sa yo. Menm prezidan imite w. A men se pa yon bagay pou di moun tou, pou prezidan, pa di sa. E Tonton Dezirab, e pa bliye nou gon platfòm ki la pou tout moun, e nou pa konsidere sa tankou yon akizasyon, bon. Li pa yon akizasyon. Men si w vle, ou ka toujou vin sou plato a nan tan nou. Mwen Dezirab, men n ap jwe nan yon fim la, wi. Ke pitit mwen n ap fè la, Sifrayèl, se yon fot. Wi. Wi, li nan fim nan, nan fim nan tou. Wi, m ap anonse piblik lan trè byento ap gen Dezirab sou plato a la tou. E ki pral vin pote yon ti limyè. Men si pote limyè tou, ou ta di moun yo rele moun y ap di wi, se verite sa m te di a. Wi, definitivman, definitivman. Oh, mezanmi, pa fè sa non. Bon, imajine w ki koulè soulye Jesifra? Woz, wouj. Wi. Anben, Tonton Dezirab pot soulye sa. Wi, li vin repote l, men li pa t genyen l avan. Li pa t genyen l. Anben, li vin pote soulye woz tou. Men kijan w santi w lè w wè nèg sa yo vle. Fè sa? Non, kijan w santi w lè w wè nèg sa yo vle pran makèt la nan men w? Pa egzanp, yon nèg tankou Bicha, e bon, klèman, misye pase nan sa l ap fè a. E gen moun ki di, pa sèlman nan reklam, nan kesyon komedi a, anfèt. Nan kesyon komedi a, anpil moun bay misye kredi. Men defwa, lè w ap byen remake, ou ka santi ke misye vle pran spotlight Jesifra, misye vle take over, misye vle pran tout bagay yo, epi yo, kòmsi misye vle fè bliye Jesifra. Men èske w byen plase mwen avè w pou nou di sa? Bon, mwen menm, se reyaksyon. Non, non, paske moun ki byen plase se piblik lan, wi. Wi, mwen menm, m jwenn, mwen menm jwenn, mwen menm se piblik lan. Ou jwenn kèk moun ki di sa? Non, m jwenn kèk moun ki di sa, m tande kèk moun yo ap diskite. Men si w jwenn kèk moun ki di sa, y ap diskite. Men ou menm kisa sa vle di pou ou, èske w pa gen yon sans de jalouzi? Non, non, pa fè sa, m pa ka gen jalouzi pou sa, paske mwen Bicha se le jou e la nwi. Bicha fè reklam, Jesifra fè teyat. Ok. Wè? Èske w konprann sa m ap di w la? Wi, m konprann. Sa vle di nou pa sou menm liy ditou. Se de bagay diferan. Men tou, anvan m te di w sa, fò w ta wè tou antanke yon jounalis. Fò w ta wè ke Jesifra pa fè reklam, li fè teyat. Bicha pa fè teyat, li fè reklam. So se de Se de bagay diferan. Moun k ap evolye, se de moun ki paralèl. Nòmalman, sa vle di, Bicha ka jwe yon fim, ou ka rele Bicha li jwe yon fim, bay, eksetera. Men Bicha tou ka parèt nan piblik. M etidye Bicha byen, li ka parèt nan piblik, epi l ap, l ap, l ap fè animatè bagay, eksetera. Li ka fè kèk ti, ti bagay. Kenbe yon piblik pou yon dezèdtan, twazèdtan, chita, rete gade w. Se pa yon bagay ki fasil. Wi, menm jan, menm jan. Ou konprann sa m ap di w la? Wi, menm jan, e tankou m di w deja, m tande reyaksyon piblik la, anpil moun pale de sa. Menm jan tou, anpil moun di ke, Jesifra se youn nan moun ki pi fò nan kesyon enpwovizasyon. Non, non, pa, gade, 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 gade. Mwen menm se laprès. Pèsòn moun pa gen dwa pran videyo Jesifra defòme l, lage sou chanèl yo. Se sa n ap ripòte nou. Paske Jesifra gen chanèl YouTube pa l ki se Jesifra. Epi pwen final. Bann abolotcho. Si l'homme pouvait capter tous les rayons du soleil et emmagasiner toutes les sources de la nature, il deviendrait plus assoiffé que jamais.